bonsoir. Bonjour, bonsoir. Sa depan nan lè n ap gade videyo sa. Non pa m, Berthanie Alcindor. Jodi an, m ap prezante nou yon nouvo chanèl ki se Vanor Chérie. Mwen di mèsi a tout moun ki te deja abòne a nouvo chanèl sa. Moun ki poko fè sa, tanpri al abòne a chanèl la. Vanor Chérie, li ekri VANOR CHERY. Ras mwen yo, fanmi m yo, zanmi m yo, tanpri al abòne a nouvo chanèl sa. M ap bezwen sipò nou. Nou konnen san nou menm chanèl la p ap ka vanse. Si nou pa abòne, chanèl la p ap ka vanse. Nou konn sa. Mwen di nou mèsi, mèsi anpil pou moun ki te deja fè sa, pou moun ki te abòne, like, kòmante, pataje. Mwen di nou mèsi, mèsi. M konnen avèk san nou menm, chanèl la p ap ka vanse. M ap mande nou, lè nou fin gade videyo sa, abòne, peze ti klòch la. Lè nou peze ti klòch la, a chak fwa lè nou lage videyo, l ap monte sou telefòn nou, n ap ka gade yo. Lè nou pa peze ti klòch la, li p ap monte sou telefòn nou, nou p ap ka gade yo. Ok? Mwen di nou mèsi, mèsi, mèsi dèske nou t ap gade videyo a, nou t ap tante m. Kounye a la, n ap fè yon ti tann. M pral prezante nou 3 dyaspora. Y ap fè djòlè. Sa ki di konsa, o mwen menm, m soti nan tèl peyi, mwen menm m soti isi, m soti nan peyi lòtbò, m soti nan peyi isi, bagay sa yo. Kounye a la, m pral prezante nou dyaspora sa yo. Nou pral swiv. Nou pral gade ansanm. Nou pral gade ansanm. Nou pral swiv. Ok? Mèsi, bye. Bye bye. Bizou. Ye ti boy. Oh! Bon afè pa m, sa gen menm. Sa k ap fèt zanmi pa m? Ah, monchè, nou Sa gen menm. Ah, nou gen lontan nou pa wè apa. Ah, monchè, ou konnen nou la apa. Sa w regle menm papa? Bon, ou konnen nou la malman. Tèt chaje, kòman dèyè a ye menm? Bon, ou konnen gason te an Ewop la. Lè m di w sa, m branche m Brezil mwa mas la. Pandan m rive Brezil la, m gade kowona fè vidanj nan Brezil la. Men kowona te toujou la. Ok, ok, ok. Men li pa t ko ateri Brezil. Men sa fè ou pa ko ka ale. M poko ka ale, yo bloke peyi a nan men nou. Bon, mwen, nèg ti Kanada, ba, e men konnen, m te bay yon ti vizit bò isit, ou konn jan. Kòman aktivite Kanada ye menm? Ah, monchè, lòt bò a, gen aktivite a, ba. Gen bagay. Gen biznis lòt bò a, men konnen. Gen Ayisyen k ap travay avèk mwen lòt bò a, bagay sa yo, ou konprann? Gen aktivite. Gen aktivite. Gason di bagay pa twò mal. Bagay pa twò mal, gen anpil travay. Ou konprann? Anpil bagay, anpil bagay, anpil bagay. Ok, nèg gen ti mwayen tou, ou konprann? Nèg gen ti mwayen. Oh! Oh, sa gen la zanmi pa m? Oh, zanmi pa m. Oh, oh, apa, kòman bagay yo, respè pou mwen, apa. Ah, ou konnen, apa, nou sa, ah, aktivite a nèg gen, ya, ou son bagay, son vit li. Ah, ou konnen, apa. Ah, ou konnen nèg ki an Ewop, papa. An Ewop, wi. An Ewop, lajan nèg. Ti nèg fre, apa. Nèg gen bagay, papa. Ah, ou konnen, frè m. Nèg te Kanada, bagay sa yo, ou konnen. Pwoblèm maladi ap bay pwoblèm, sa fè nèg vide pa bò isit menn. Vin fè yon ti repo isi. Nèg vin fè yon ti frechè, mwen. Boston la bay. Di m kòman Boston ye non? Kòman aktivite Boston ye menm? Gen bagay. Tèt chaje. Ap kraze men non. Kowona kraze. Sa k fè ti nèg fre konsa, ba? An Ewop, mesye, la m di nou sa, gen bagay! Ewo, ewo, bagay yo. An Ewop, mwen, ou konnen, bagay yo se zo kiki yo. Non, gen bagay, gen bagay. Paske ou konnen, lè nèg sa yo ap mache an Ewop konsa, gwo chapo pou nou mete, pou nou kontwole ti kri a. Men chapo a la avè w tou, a ba. Ou konnen w gwo nèg. Ou konnen gwo nèg. Gen bagay, monchè, gen madanm li, kòman ki, kòman ou konnen, madanm la, nòmalman, kòm m te ka di w, madanm mwen pa t an Ewop. Madanm mwen te vwayaje an Ewop. Madanm mwen te ateri Brezil. Bon, mwen fè tout tan sa a lòt bò a. M oblije, m pa ka rete, m pa vin wè kòman madanm avèk timoun yo ye. Ou konprann? Se sa k ateri m bò isi a, jisteman. Chache m ap chache bay. Chache m ap chache. Enben, monchè, ou bay piyay, monchè. Ou pa ka gen tout lajan sa a. Gade, gade chèn nèg la mesye, an lò li ye, an iwès, an iwès. M gon ti grenn la ki bezwen yon fanm, ki bezwen yon nèg baba. Ede m mesye, ede m. Lage l nan men m monchè, lage l nan men m monchè. Depi m avè nou la, lage l nan men m monchè. Ba yo pa gen lechwa ladan yo non. Men a vle di, ou konnen a vle di, fanm sa yo menn, ou konnen fanm yo pa t menm fò jere yo menn. Anben si te pou jere. Bon n ap viv gwo kote. Misye ap, pa gen ti nèg gen kòb. Misye ap viv gwo kote. Si te yon sipriz oubyen pou misye bay fanm nan, si te yon machin oubyen pou l bay, misye tou prè. Si mwen m ap viv an Ewòp, m ap bay misye bakòp tou. Si l ta manke bakòp, m ap oblije ba l bakòp. Ah, ay nèg pwòp ki la, monchè, ay nèg afè k la, monchè. Ay nèg afè, monchè. Ah, men, pa gen pwoblèm, w a tcheke m. Pa gen pwoblèm, m ap ba w pou li ba. W ap tcheke m, mwen ale, m ap voye w moute, monchè, m ap voye w pou ti nèg pa ka sot nan peyi, gran peyi. Bon, ki kote w rete la nan zòn bò isi a la? Ki kote w rete? Ah, Santa Barbara, Dakò. Pa gen pwoblèm, m kontan wè nou. Pa gen pwoblèm, sa k gen, w ap tcheke m epi tout bagay ap mache, tande. Dakò. Pa gen pwoblèm. Ok. Abòne, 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 peze ti klòch la pou nou ka toujou jwenn tout videyo nou yo lè nou lage yo. Like, kòmante, pataje. Like, kòmante, pataje, abòne, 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 abòne.